Kanpe la. Oh, kòman? M te byen bezwen w. Ey, talè, talè. Gon fason pou yo kanpe w. Kite m Wi, nòmal, paske w pa ka wè m ap vini epi w annik di, ey, kanpe la. Rabese w. Konn kijan pou w pale avè m. Ou menm tou, fò w konn kòman pou w pale avè m tou, paske ou pa ka annik wè m ap pase nan wout pou di m, ey, kanpe la. Excuse-moi, monsieur. Gon fason pou yo pale avè w? Wi, gon fason pou yo pale avè m, pa pinye la, m se Ti Reji. Jovenel Moïse, kiyè Ti Reji? Non, Ti Reji. Ey, talè. M pa kanpe la pou tout literati sa yo. Wi, m ap tande w, wi. Aprè, sa w te pèmèt ou te rele lè w piti la? Kisa l di w mwen di l? Ou pa pale kreyòl, sa w konnen lè w te rele l nan telefòn ou di l la? Konsa yo leve w? Ou poko janm konn si se konsa yo leve m. Ou ka esplike m kòman yo leve w paske m wè jan w pale avè m. Sa w ye pou mwen, papa m? Edikasyon. Kareman, m pa konnen kiyès ou ye. Dayè m te pale lòk, m te di l piga l al nan sèk kolonn nou. Tande, depi sou jan m gade w la, m bwè pawòl la pou ou. Fò w ta bwè m. W ap fè m ri. Ban m di w, m pa konn si Love konn kouche a papa w, kareman ou pèmèt ou, ou di l o l s on bouzen. Gade, w ap wè apre de jodi a pa janm fè derespektan a Love ankò tande. W ap janm lonje dwèt nan figi m ankò tande. Sa m wè la? Pa misye bay demwazèl la souflèt menn. M ta al separe yo, misye ap voye mwen. Reji ap voye mwen. M ta di Lovening sa, y ap konnen mwen k di sa. M ap kite yo a degaje yo. M gen m pa bon. Oh Talè, sa w fè m la? Bon, m panse se yon bagay ou t ap fè wi. Jan w t ap pale a. Ou wè, m p ap di w mèsi. Ou fè pitit ou, ou bat li. M p ap di w anyen. Paske si m al remèt ou l la, se yon favè m ap fè w. Ou fè pitit ou, w ap ba l baton. Mèsi. Mwen menm, jan m wè w t ap pale a, serye, m panse se yon bagay serye w t ap fè. Bon, m ba w l menm mwen menm ke m fè. Ou pa vo repons. Mèsi. N ap kwaze. Mèsi, ou menm tou. Mesye, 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 Ti Reji fè m kanpe nan solèy la pa fòs. Gen de bagay lè w ap imajine w a di se nan rèv ou ye. M pa ka kwè pou Ti Reji pèmèt li pou l leve men l nan vizaj m. Mwen fanm Kazal. Ti Reji ap jwenn avè m wi. M pa ka di Love bagay sa. M pa ka di Love bagay sa. Si m di Love bagay sa, l ap mande m nan kisa m te ye avè l. E l te di m piga m al fè l eksplikasyon. Non, sa pa p ret konsa non. Li wè m te vire lòt bò e m te di l mèsi. Li panse se pè m te pè l. M ka vire lòt bò vizaj la ba li. Pou plis avantaj m te ka vire l ba li. Non, sa pa p ret konsa. L ap jwenn mwen, l ap wè kiyès. Bon, m p ap touye l non men m ap fè l soufri kanmenm, l ap wè kiyès ki rele Sendy. Tonnè kraze m l ap wè kiyès ki rele Sendy. Kyèt mesye. Li te pa 8 è m gen randevou a misye wi man. Konprann? E l bezwen travay man. Konprann? M gen randevou a misye pou l vin travay, gad lè l ye m pa janm wè l. Kòm m tande pòt la ap teke ale wè li menm wi. Ou pase non menn. Oh patwon. A m ap ret tann ou lontan la papa. Monchè pa fòt mwen mwen. Blokis men, blokis. Sa k ap fèt? A mèt poze patwon. Sa se pa fresh m ba ou pou al flannen non zanmi. Non monchè, e pa bagay grav. Sa de tou mete l pa ou te di m jodi a m ap tou travay man. Èske ou ok menn ou konprann? M tou ok la menn sèlman. Ok, chonje m de bon prensip yo. Ya, tout bagay nèt, tout bagay kòrèk nèt patwon. M te gentan ba w inifòm. Ya. Ou wè sa zanmi? Ya, ay manch la. Konn kò, m panse ou konn kenbe mwen deja. Ya. Fè kòmsi w ap tire tèt ou mwen. Ah bon. Kon a m ta mete l pa. M pa konnen. Ya. Se sa moun an moun. Ebyen ok, kounye a la nou pral, m pral pran lari, m anfòm kounye a ou konprann. Paske baz m pa ka sòti mwen sèl menm, ou konprann. Ya. Wè, e mwen. Ok, ok. Tout bagay ok la, ok. Ya. Ou va jwenn sèvis la. Ebyen ok. Ou vwazin, sa w gen fache konsa? Talè, jan w wè vizaj ou, m sanble moun ki fache. Bon, sa w bezwen? Nou menm Ayisyen, kòman nou fè tripotay konsa? Men eskize, mwen pa janm pa nan lari. Nan lari w rete menm? Eskize mwen menm ki te achte biyè sa pou mwen? Sa w genyen vwazin, m wè w byen fache, w move. E premye fwa m wè w konsa. Bon, si m di w sa m genyen la, kisa sa pral itil? Kòman nou fè tripotay konsa nou menm Ayisyen? Mwen menm ki merite tout sa yo? Oh! Mon Dieu! An mwen t montre w premyè wout anndan peyi a wi, kounye a konsa w ap trete m mal. Ah, sa vle di ou premye wout ou montre m anndan peyi a, sa vle di ou k papa m? Ah, pa gen fè byen vre mesye. An mwen menm wi ki merite tretman sa yo. Ki byen w fè pou mwen la? E moun lari vre ou ye vre. Men esplike m non vwazin. E ou menm fèmen bouch ou. Non vwazin non, ou pa bezwen antre nan bagay sa. E pa ti chen w ap fè, fèmen bouch ou menm. Vwazin m ka ede w? Fon ti rale nan ya. Talè. Sa w genyen vwazin, m wè w fache anpil, e kòmsi M pa gen anyen menm. Bon sa w bezwen konnen sa m genyen? Malfini ap vole w pa konn mal ou pa konn femèl. Sa w bezwen konnen sa m genyen? An tout pawòl sa yo gentan pou mwen la. Ah, m pa konnen. Twòp konvèsasyon antre mwen avè w. Sa vle di ou pa ka di m sa w gen, petèt m te ka ede w, jan w wè m te konn ede w deja. Ey, poze w pito menm. Ou wè jan m ye a, si w kite m dedouble m sou ou l ap twòp pou ou. Bon, jan kòman m pase? Ah! Gad kijan vwazin nan ye mesye. Baz m kwaze yo avanse m al pati ansanm avè yo wi men al moutre yo wout ou wè tretman m pran kounya la. Sa m ta fè la? Fò m ta rele manzè pou m ta konnen sa k ap fèt. Paske mwen wè l sou plas avèk mari m, m pa ka konprann sa k ap fèt konsa. Non. Bagay sa pa ka ret konsa non. Li pa ka ret konsa. Fò m rele l pou m konnen kèk enfòmasyon pou l di m nan ki relasyon li ansanm avèk mari m. M rele l. Se bagay sa pa ka ret konsa menm menm menm. Mwen menm. Fò m rele manzè pou m konnen sa k ap fèt. Talè, ban m rele l. Alo, bonswa. Sa k ap fèt menm, kòman w ye? Mwen anfòm wi kòkòt, kòman w ye? Trè byen, ou wè kiyès? Mwen wè kiyès, ou mwen depi lè mwen te ba w nimewo a mwen pa t rele m ankò. Ah madanm ou konnen, ou konn bagay yo gen kèk aktivite k ap jere, m pa t ko ka rele w. Ah, ou t al travay? Non, m pa t al travay, ou konnen. Ou konnen m gen kèk ti bagay m ap jere. E sa k fè m pa t ko rele w. Kòman aktivite yo menm ye? Ya, m anfòm e ou menm, kòman aktivite yo ye? Alo? Ya, m anfòm. Oh, mennaj ou bò kote w ou m pa ka pale? Non, m pa gen moun bò kote m nan, okontrè mwen chita tousèl la. Ah, m santi w pa ka pale. M konnen se yon moun ki anbarase w kòman mennaj ou ye. Li ka pran pwoblèm la si an ka m te Kòman ou te pap fanmi lakay ou a? Nou ta rankontre lakay la, nou ta pran ti tan, nou ta bwè. Ah, ebyen pap gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Paske e pou sa m rele w tou, m te byen bezwen pou nou te kontre ansanm. Ah, men oke, pa gen pwoblèm non, ebyen m ap tann ou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. N ap pran randevou a pou ki lè l ye menm? A ki lè n ap pran randevou la menm? Pita? N ap pran randevou a pita. Ebyen pa gen pwoblèm cheri a. Ebyen oke, lè lè a rive m ap rele w pou m kapab vini. Oke cheri a. E sa w ap konn jòj. Fò m konnen sa w ap regle avèk mari m. Sa w gen menm ou chita la ou fache konsa la menm? Sa k gen menm ou chita la? Yo! Pwoblèm menn, bon esplike w menn. Yon demwazèl menn, pandan m ap mache m sou wout mwen menn. M ap mache menn epi demwazèl la annik wè m, eps kanpe la menn. Konprann, m oblije di demwazèl la èske yo pa t montre l kòman pou l pale a moun bagay sa yo menn. Kounya menn manzè fè m fache ap loje dwèt nan figi m baz yo m pap ba w manti menn. Tout manzon sa bon menn, m pap ba w manti m jere manzè menn. Shit menn, sa w di m la menn? Sa manzè menm di w menm lè w fin ba l kou a menn? Monchè, m annik fin bay manzè sa bo a baz, manzè di m mèsi epi l vire l ale menn. Se sa manzè di m wi, anyen ankò menn. Wi baz. Men baz e depi w pa yon kou papa wè moun nan vire l ale san l pa di w anyen menn. Si l pa manje w menn, ou mèt al mande manzè padon papa. Ah, tande pawòl misye ap di m menn. Ou pa Ayiti la non menn. Ou pa Ayiti monchè. Misye ah. Bay telefòn mwen tande bagay misye ap di m. Ou pa Ayiti menn. Monchè, pa gen bagay pa Ayiti monchè, paske isi a la tou menn ou konnen isi a menn gen mistik tou menn, gen ayisyen menn. Gen mistik, men e pa Ayiti ou ye la menn. Ta ban m yon lòt konsèy menn. Monchè. Lakoz sa tou wi menn. Dat m voye w menn, ou pa janm vini non menn. Apre sa, sa manzè di w menn? Monchè menn anyen pa tonbe menn. Tout sa misye fè misye di manzè menn anyen pa mache menn. A manzè sèmante menn. Si se sèl ou gen kòm gason menn li prefere mouri san nèg menn. Paske li pa kwè anyen li konnen k rele l rele l joure l bouzen menn. Fuck menn anpil pwoblèm la wi menn. Chaje menn. E pa w tris menn, sa k genyen menn? Anpil pwoblèm menn, ou oblije tris menn. Paske menn ou di manzè pap tounen avè m menn. Si m te ka esplike manzè menn sa k pase a menn. Ah monchè menn ou anraje menn, sa w pral esplike manzè a menn, e sèl manzè ki gen kòm fanm menn. Ou pa wè fanm ki gen deyò a menn. Ah manzè envite m lakay li, bon se sa m te bezwen. Kounye a m pral mennen enfòmasyon pou m konnen kisa l ap fè ansanm avèk mari m, paske bagay sa m pa ka konprann li ditou. Mwen sou plas, mwen wè manzè ap jwe bèl ti jwèt ansanm avèk mari m, eh bagay sa fò m konnen kisa k gen ladan l. Fò m konnen. M ap tou enterese pou m ale lakay li pandan l di m sa pou m ka al chèche konnen kisa l ap regle. Dakò frèm men m pap pèdi fanm nan non men. A men tout sa m eseye di w menn, ou pa tande m menn a men lage m frèm, m pap rete papa m jete m. Ok baz, Pa gen cho n ap pale menn. Pa gen cho non frèm. Ya. Hello cocotte. Men kay la cocotte. Oh, kay la bèl wi. Chita la. Zanmi. Ooh, solèy wi. Ooh. Kòman w ye bebe? Telefòn mwen trè byen wi madanm men ou menm. Depi jou nou te fin kwaze a menm sa w fè menm? Ah, serye ou konnen m poko ap travay. Mwen bèl bagay ki nan men. Ou t al travay? M pa t al travay, m gen kèk lòt ti aktivite m ap regle, m gen biznis m ap regle. Sa vin fè m pa gen tan ditou. Men m wè bèl bèl manman. Epi ou konnen, fò w rele sou kò a. Tèt chaje. M ap pran yon ti bwè wi, paske ou konnen ou sot pran solèy la. Oh, epi ok. Ak solèy sa si w pa bwè la, ou pran wi. Solèy la cho deyò a vre wi. Kenbe mwen. Ou konnen li menm nou bwè pou chalè a. Mezanmi, chalè a si tèlman rèd deyò a, se pa bagay sa ou bwè ki pou ba w souf, ou pa konn sa w ap fè. Epi isi pitit, fredi a rèd, chili rèd, nou pa konn sa pou n fè. Epi m p ap rete non madanm. Epi ok, bon m met sa, m pral mete w deyò wi. Epi ok, m te byen kontan vin vann kay la. plas la. M ka ale? Ale. Li va rete. Ok. Mwen toujou nou pa janm sèvi nan bati a menm, fò nou sèvi nan bati a menm si nou bezwen kout pou nou sèvi menm. Jodi a kout ke kout kout mwen kap vini wi pou sa te kòmanse travay pou nou. Wi paske nou te gen randevou jodi a, bon mwen pa rele m, m pa konn sak pase. Bon m panse kanmenm lap vini bagay travay la kòmanse fèt li pa ka pa vini non. Bon gendwa zafè li pa gentan fin fèt li pa oblije vini pou fè sa lap fè a. Mwen m chita la map tann li. Kout ke kout pwent li. Bonswa. Bonswa bèl fanm kijan w ye? Anfòm wi papa. Ok. Chita non bèl fanm. Bèl fanm. Nou te gen randevou la, bon depi w vini se ke travay ou vini pou travay. Wi papa. Ou te voye bay yo m te di w la? Wi papa. Ou te ba misye yo pou nou travay. Paske m te gen anpil ouvraj pase. Menm kòb mwen fini la fò m achte kòb pou m fè rès travay yo m gen pou fè. Kòmanse travay pase y ap mache se pa li fè li pa Chak fwa m di w pa jere bagay sa w ap pran move lè wi. W ap pran move lè wi. Hey! Ayayay! Anpil pwoblèm wi, ki moun ki rele m la? Ki moun ki rele m la? Ayayayayay! Sendy, papa. Oh, Sendy, bèl fanm. Jan ou te vini pou te fè travay pou ou la, ah, mwen danje wi. Pale avè m, bèl fanm, pale avè m. Pase mwen gen danje, pase mwen ti patnè a fè yon derespektan nan kay la. Wi papa, bagay yo myèl papa. Mwen ti patnè a fè yon derespektan nan kay la. Men ti patnè a pran tò non. Sa w fè avè l menm pase sa l fè a li pa gen dwa pou l fè l. M vle l peye sa l fè a. Moun pa leve men nan vizaj mwen papa. Moun pa leve men nan vizaj mwen. M vle fè misye fou pou l peye sa l fè a. Bon, ou vle fè misye fou? Wi, travay pou mwen. Ou pap pèdi sa. Ou mache kòd pou fè travay la pou ou? Wi papa. Ok, n ap travay wi, bèl fanm. N ap travay wi. Sa w vle m fè? Ou bezwen m pran misye pou bat zonbi misye oubyen ou bezwen? M vle fè l fou pou l ap mache san konsonn nan lari. Paske mwen menm moun pa ranse avè m. Bon, genlè m ta moutre misye avan m ta fè misye fou a pou sa pou fè l fou. M prè pou tout papa. Ou prè? Wi. Ou prè bèl fanm? Wi papa. Ok bèl fanm, ok. Bon, men misye. E pa li menm sa bèl fanm? Wi, li menm papa. Ok, nou pral travay. Ou te deja di m sa w pral fè, nou pral fè l. Kounya la. Ok papa. Ok, dakò bèl fanm. Ki moun sa? Sendy fèk pati m pran plizyè fwa. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè Sendy pa la? E ou Francky? Wi se mwen. E kwè Sendy di la kote w sou plas la? Ah ok, sa ka rive vrèman vre paske m te sou plas la wi, kote m epitou m te vin deplase, m fè yon lòt wout sa ka rive nou pa kwaze wi. Ebyen l poko antre, w ap chita tann li? Anben ok dakò, m panse l pa fè anpil tan. Aprè sa kòman w ye? M anfòm e ou? Byen. Sa Sendy ye pou ou? Sendy? Ti sè m. E sè w? Wi. Sendy wi. Tèt chaje. Epi tou l pa janm di m sa non. Li ka ap kache w. Ok, ok. Men ou konnen, sa fè plizyè fwa m konn kwaze avè l, nou toujou ap pale, men li pa t janm di m si se sè l ou ye. Premye fwa, paske menm fwa pa la, m pa t konnen si m t ap kwaze avè l. Li pa janm di l konsa? Non, li pa di m sa non. Pase l nan men konsa. Pase l nan vizaj ou. Ok, ou fini bèl fanm. Bon, kounye a nou pral voye w ale, tout bagay ou pral rezoud wi bèl fanm. Ok papa. Nou pral voye w ale. M ap mete sa nan w. M ap mete sak nan sit la. Nan boutèy sa pou ou. Anvan w rive lakay ou. Lè w rive devan baryè la, vit lage 3 gout devan baryè epi kou w rive, mete l anndan lakay ou, li tout afè w rezoud. Ou tande bèl fanm? Ok. Vini. Lage. Pa gade dèyè pou travay la ka mache. Ou tande? Epi tout bagay rezoud. Epi w a pote nouvèl pou mwen. Ok. Ah ok, so w ap viv, nou de a k ap viv la sèlman oswa? Wi, nou de a k ap viv. Ah ok, se byen. An ou di m Sendy se sè w? Wi, se sè m wi. Chaje. Ayisyen, yo pa janm fin bay laverite. Ah, li pa janm di m sa non, m toujou ansanm avèk li, li pa janm di m Toujou ap pale kòmsi Sendy di w yon bagay otreman de li. Bon, pa tèlman non, so, ou konnen. Kèk ti bagay, bon m esplike w.